M ta swete videyo sa mache. Li rive sou tout moun k ap viv an Ayiti. M ta swete videyo sa mache pou l rive sou kidnapè, moun ki chwazi kidnape moun an Ayiti. Pou l rive sou tout moun k ap kidnape moun an Ayiti. Èske dam sa se paske l kretyèn ki fè li pa aji yon lòt fason? Èske dam sa se paske l al lekòl li byen edike ki fè l pa aji yon lòt fason? Èske dam sa se paske l pa gen papye nan peyi a, li panse si l ta fè yon bagay ki mal yo ka depòte l pou yo voye l nan peyi l? Tout sa ladan l. Men m gen presyon dam sa se paske se konsa l fèt. Se san l sa, se konsa Bondye fè l ki fè l ka tolere tout sa k ap fèt la. Gen moun mwen konnen, kretyen ou pa, al lekòl ou pa, edike ou pa. Gen moun mwen konnen gen papye ou pa, menm si yo konnen t ap depòte l kounya. Granmoun sa ap mal pase. M p ap ba w manti, l ap pase yon move moman, li t ap egrèt ke l te fèt. Nan vi pa l, gen moun mwen konnen. Li di, e pa tout moun w ap jwenn ki gen san sa. Menm lè l ap travay se vre, menm lè l nan peyi a li pa gen papye se vre, menm lè l konnen tout malè ka rive l, e pa tout moun ki gen san sa. M p ap ba w manti. Videyo sa gen yon egzanp ladan l, se pou ou menm ki an Ayiti, ki gen moun aletranje. Lè moun nan voye 50 dola ba ou, li voye 100 dola ba ou, li voye 150 dola ba ou, ou twouve sa twò piti. Kisa w pral fè a sa? E tandiske gade imilyasyon moun ap pran, gade pil krache nan figi, nan bouch yon granmoun, yon moun ap pran pou 50, pou konbe kòb? Pou 15 dola an awa. 15 dola an awa kisa? 15 dola chak inèdtan. Lè yon moun voye 100 dola ba ou an Ayiti, ou konn konbyen 15 dola l voye ba ou? Li fè kanpe sou pye l. Lè yon moun voye 100 dola ameriken ba ou Ayiti, ou konn konbyen kalòt li pran? Konbyen souflèt li pran? Konbyen imilyasyon l pran? Konbyen krache nan figi l pran pou l voye 100 dola ba ou, 50 dola ba ou? Ou twouve l twò piti. Ti videyo sa a, se yon egzanp li ye. Ti videyo sa pa ta sipoze nan lari. Li pa ta sipoze, paske moun ki filme granmoun nan, k ap fè sa, ou pa konn ki efè l ka fè sou li. M pa konn si se moun nan k ap travay la k filme l oubyen ki lage l. Li pa ta sipoze filme l pou l lage l. Ou pa konn ki efè sa ka fè sou li. Men yon lòt bò l bon. Nou menm ki an Ayiti, k ap viv, nou gen moun aletranje. Epi lè moun nan voye 100 dola ba nou, 200 dola, nou pran l, nou boule l, nou kraze l, nou kò l sèl kou. Epi, gen de pafwa nou di, sa nou ka fè sa? Sa nou pa menm travay. Sa nou pa menm konnen kisa moun nan fè pou l fè kòb la. Gade imilyasyon moun ap pran. Lè w pran yon nèg ki chwazi kidnape moun ki viv, k ap viv aletranje. Depi moun nan desann avyon èpòt Tousen Louvèti, nou panse moun nan se nan paradi l soti, se nan syèl li soti, li plen lajan. Ou menm ki kidnapè, videyo sa bon pou w gade tou wi. Pou wè nan ki kondisyon moun ap fè kòb wi. Èske w wè yon lajan moun ap fè 15 dola? Djòb sa pa peye plis ke 15 dola. Yo rele djòb sa djòb ti granmoun. Ayisyen ki ba l non sa. Depi Ayisyen sot Ayiti, oubyen l gon tan isi, l di bon mwen, m bouke travay 10 dola, 11 dola, bon m al chache yon djòb ti granmoun, m pral lekòl pou m al pran djòb sa. Djòb sa w wè l ap pran, l ap krache nan figi a. Si w pa al lekòl, ou pa ka fè l non. Fò w gen diplòm nan men w. Fò w gen pil bagay nan men w. Men m gen presyon se sa k ap kenbe manzè la. Ou wè kòman moun ap fè kòb? Epi lè moun nan chwazi di bon, m fè dezan deyò, m fè twazan deyò, bon m al nan peyi m. M al wè fanmi m. Moun nan chwazi met yon ti abako sou li, li chwazi rale yon ti kwafè, li chwazi awoze ti tèt bouch li, epi li chwazi fè ti zong li byen bèl, byen pwòp paske li te deyò, li pral lakay li. Li gon jan pou l ye. Epi plip, li met pye nan èpòt la, ou gade moun sa, ou wè jan l bèl, jan l fre, jan l klere, ou pran moun sa yo se moun ki gen lajan. Kisa w chwazi fè l? Ou kidnape l. Konbyen kòb ou mande l? 1 milyon dola, 2 milyon dola. Kote l ap jwenn li? Yon malerèz konsa, y ap krache nan figi l. Yon granmoun 100 tan, 110 an, ap rale lagoum, ap krache nan figi yon jèn fi konsa. Videyo sa, lè w gade l, èske w ap toujou kidnape moun ki vin, ki sot aletranje? Videyo sa, lè w gade l, lè yon moun voye 100 dola ba ou kounye a, 50 dola, èske w p ap gade sa gwo? Ou p ap gade kijan, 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 kijan moun nan fè kòb la? Nan di! Se sa k peyi aletranje a. Se li k Amerika a. Se li k Brezil la, se li k Chili a, se li k Giyàn nan, se li k Lafrans la, se li k Kanada a. Moun nan gen dwa pa vle di w ki jan de stil djòb l ap fè, kòman l ap mal pase l, tou gen moun nan k toujou ap moute l, li se si l se lòt bò, se atè l ap ranmase oubyen se yon pye bwa l ap souke l tou ap moute kò l pou li pa vle pou di moun afè l. Men depi nèg la te gentan kite Ayiti kèlkeswa peyi l ale a pa gen yon kòb ki fèt dous. Okipe w. Sa ka rive nèg la te pati jèn, li vin isit, Kote l ale nan peyi li ye a, l al lekòl, l aprann yon bagay, epi l travay sou metye li fè yon ti kòb, anplis yon lòt moun k ap travay 10 dola, 15 dola, 12 dola. Sa ka rive. Men, pa gen kòb ki fèt dous. Depi nèg la te gentan kite Ayiti. Se sèl Ayiti kòb fèt siwo. Se sèl Ayiti kòb fèt dous. Nèg la senatè, li depite, l ap vòlè, l ap fè koripsyon. Nèg la prezidan, li gang. Nou konprann sa m di w la? Nèg la premye minis, l ap vòlè, nèg la jij, l ap vòlè. Se sèl Ayiti. Yon depite, yon senatè, se sèl Ayiti yo jwenn privilèj sa yo. Leta peye tout bagay pou yo fri. Amerika pa gen tenten konsa. Yon nèg ou depite, ou senatè met grenn nan mouda w, kòb w ap travay la met kòb ou. Pa gen anyen yo ap ba w, y ap ba w fri apre. Se sèl Ayiti ou jwenn jan de bagay sa yo. Sèl Ayiti ki gen kòb fri. Sèl Ayiti ki gen kòb vòlè. Gade kòman moun ap fè yon lajan. Epi lè l desann Ayiti, l achte yon vye tè, li moute yon vye kay, li mete 2 grenn blòk, menm dal li pa ka mete gen de lè. Se tòl li voye. Ou rayi l pou sa. Ou gen gwo kè. Oh manzè yè la l te ye avan yè la. Oh gade, men kounya l gentan gen tè, li sesi, li se lòt bò. Men ou pa konn sa l fè. Aletranje bagay yo pa dous, bagay yo pa gen fè kado ladan yo. Moun al Ayiti l gon vye bokota machin li voye anba lè l rive Ayiti pou l pa mache a pye, ou pran l ou boule l. Ou gen gwo kè. Li achte yon vye kamyonèt li lage l nan lari a, paske ou konn se pou li li ye, w ap tann kilè peyi a gon deblozay pou pran pou met dife ladan l. Èske w wè jan lajan fèt? Se konsa lajan fèt. Antouka, e lè nou gade videyo sa a, m panse ke ou menm ki gen fanmi w aletranje, w a ba l yon ti respè, yon ti minimòm respè. Tou piti. Paske m konnen nou pa gon bounda respè pou moun ki ap viv aletranje. Lè moun nan voye 100 dola ba nou, nou pa bay sa ankenn valè. Ou menm ki kidnapè lè w ap gade videyo sa a, lè w ap mande moun yo 1 milyon dola, 2 milyon dola lè w kenbe yo paske w konnen yo sot aletranje, enben men jan de vi moun y ap mennen. Men jan de vi moun y ap mennen. 1 milyon dola, mande kote moun sa pral jwenn li pou l ba ou. Kote w wè ti granmoun ap krache nan figi l la la, e nan kòb sa l ap tann la pou l peye bil kay la isi. Ladann l ap tann la pou l peye machin li an k kanpe deyò a lè l prale la. Pou l peye bil machin nan. Ladann l ap tann telefòn ki nan men l nan la pou l peye bil telefòn nan. Li menm l ap tann la pou l peye dlo, pou l peye gaz nan kay la, tout shit. Li menm l ap tann tou pou l met manje nan frijidè. E se li menm tou l ap tann pou l voye yon 50 dola bay fanmi l ann Ayiti. Kote l ap jwenn? Kote l ap jwenn 1 milyon dola, 2 milyon dola w ap mande l la la? Menm lè l te fè tout vi l ap travay Amerika, li pa ka jwenn kòb sa. Alò, si ou menm ki kidnapin ou bezwen kòb sa yo, 1 milyon dola, 2 milyon dola pou kidnape yon moun, kidnape yon moun ki an Ayiti. Kidnape yon moun ki an Ayiti, yon moun ki ou konnen ki nan gouvènman, yon moun ou konnen k ap brase kòb. Paske nèg sa yo pa peye taks, yo pa peye anyen. Ti malerèz sa kote w wè l ap pran krache nan figi l la la, li peye taks pou sa wi. Li peye taks pou sa w wè l ap pran la wi. Kòb la li peye taks pou li, poutèt y ap krache nan figi l la, li peye taks pou sa wi. Ayiti w ap vòlè pil kòb yo nan men yo, epi e pa moun sa yo pou nou mare. Se moun sa yo, lè w bezwen mande 1 milyon dola, 2 milyon dola, chache nèg ki nan gouvènman, nèg k ap brase kòb. Se nèg sa yo pou mande 1 milyon. Malerèz sa yo, lè yo desann Ayiti, koupe yo kout je. Yo pa gen anyen nan men yo. Yo pa gen anyen nan men yo. Kaka k nan men yo. Antouka, e non pa m se Merizier Ferre. M ta swete ke videyo sa mache l rive trè lwen. Sitou pou moun k ap viv ann Ayiti pou yo gade kòman moun ap fè kòb, kòman moun ap mal pase nan peyi blan. Ke Bondye beni tout moun ki t ap gade ti videyo sa.